Jewova Lova Toussaint. Pou 2024 la, kisa ke ou wè pou jenès lan li menm? Nou te pale de lèg. Lèg la pote semans a angrè nan jaden an. Men semans a angrè a se pwogram de vwayaj èg la pote. Jodi a pa gen enstitisyon k pa frape. Tout enstitisyon yo, krèm peyi a prale. Yo gen pou yo retounen. E gon bagay k ap pase, pil Ayisyen sa yo gen pou retounen Ayiti. Gon bagay k ap pase nan mond lan. Pil Ayisyen sa yo ap tounen. E malerezman, sa nou wè yo nou oblije pataje yo. Men lajenès, nou konprann egzòd k ap fèt la. E fò l fèt. Paske gon bagay k ap pase nan mond lan. Katastwòf k ap pase, men pil moun sa yo gen pou retounen Ayiti. Nou wè lavni, nou konprann sa k ap fèt yo. E nou konprann tou, gen de moun ou tande non ap site, ou gen pou chèche yo p ap janm wè yo. Gen de moun ou tande non ap site, lè nou gade atravè ora a, Nou wè y ap kite peyi a d'une manière, d'une façon très bizarre, très drôle. Nou te pale de arestasyon ki gen pou fèt, men se des anciens élus yo gen pou yo arete. E nan pwofesi 2023 a nou te di l, se li k poko fèt, e l pa lwen fèt. E pa bliye sa, Le développement d'Haïti partira, viendra du nord. Pa janm bliye sa. E nou te pale de jan peyi a ap ye. E nou pwofite pou nou di popilasyon an, tout enstitisyon ki se fondman peyi a ap disparèt, lè w pran lafanmi, legliz, lekòl, lèzenstitisyon. Ou pral rive nan 2004 ki se yon ane de resiklaj, yon ane de netwayaj ki pral rive. Chif li se 8. C'est le chiffre de la femme.